moun. Ou toujou bezwen pou pwòp kay la pa yo, bon, ou pa bezwen lave. Ou wè jan y ap chouchoute l, e nou menm ki pa gen plas nou la. Non, m ap tande, m ap tande sa y ap di. Paske isit la pa gen pwoblèm manje, tande. Pa okipe yo, tande. Dat Dora ap touche yo, mèt tann manje a kwit talè, talè m ap ban manje a, tande. Pa okipe yo, tande. Ou pa bezwen. Franchman, medam, m pa renmen sa nou fè a ditou. Sa nou fè, pou dat Dora ap di l grangou la, pou dat Dora ap di l grangou la, nou pa ba l manje, e fi sa pral touye mwen. Ban nou ti vizit. N al ba l ti vizit, li konn sòti avè nou. E sèl la wi. Woy, timoun lè an rive sou mwen. M pral prepare m wi. Mwen kòm m te gentan makiye, m pral met yon bèl ti wòb. Ya, mete wòb. M mèt met wòb la vre wi. Ki wòb ou pral met la menm? Yon ti bout wòb m pral mete, yon ti bout wòb. Se sa manman. Ebyen banm ale do pou makiye non. Ala non cheri. Humm. Gad kòman timoun Pòtoprens maledve mesye. E sa? E konsa sa ye? Mezanmi timoun yo pa konn moun, yo moute sou ou nenpòt jan. Ah, yo gen chans. Si se pat plan m, m tap chire. Menm si y ap maltrete m, kanmenm fò m mache. Kay lan bèl, men yon chanm depi lè m vin la, yon pòt fèmen, ou pa konn sa k anndan l. Piga e la men yon seri moun mouri. Jan m wè timoun sa yo pès. M al gade sa k anndan. Ah, hey! Wap fè w bèl pou al soti a mennaj ou. Wè lè li menm, wòb li a e la lap rive. Ou konnen e grenn li ye, ou konnen e grenn li ye tifi sa. Li pa bèl konsa non, fò w bèl wi Debo. Wi map bèl. Ki bò w pral bèl la? Bon w pral met yon wòb grann sou ou. E legliz wap envite l? Legliz wap envite l? Legliz ou pral envite l. Kounya la kisa wap met nan pye w la? Bon baye Titanic temwen Jewova yo. Bon baye temwen Jewova yo la mete baye serye wi. Anou. Ma chérie. Sa te la? Ah m fin manje vant mwen plen. M ta bon bagay wi. Oh sa w di m la kay pou ou pa anniye m tande tifi. Ah ou konnen fò m di w sa. Rete, wa konn wout frijidè a. Ebyen ok sè m. Mezanmi gad jan Debo ap fè w bèl, ou bèl vre ou sanble ou wè sanble w. Ki moun mwen ye jodi a? Maryaj? Ki kote? Poutèt sa m sot di w la. Non, m pa fache, ou konnen. Menm si m konnen wòb grann nan w ap mete vre. M konnen wòb grann nan w ap mete vre. Manman, al fè l konn jòj jodi a. Men ni cheri. W ap konn jòj jodi a, kite pou tè. Pral marye ki bò? M poko marye ou pral marye? Hee! M ta wè bagay sa vre. Ou bwè l la cheri, w al on fwa. Ya bay non. Ale cheri. Hee, m poko marye, menm moun pa gen sou mwen tifi sa konn. Ki bò? E pa tout moun la. Mezanmi, li pa wè nan je l? Oh, mezanmi, li ta fin marye sou mwen la, dat m la, ebyen, e li k pi bon sou tè sa? Epi pa fè mennaj ou wont non jan lap sot sa avèw la Debo. Kòm m poko genyen tou, sa ka rive. Hey! Ah, m ap abiye avè yo tou pou yo. Kòm jòj. Jan m renmen kepi. Bon, ou ka pran l wi. M ap tann toujou. Sa e bagay sa k konn bay van. Sa ye la? Sa sanble yon radyo. Sa sanble yon gwo bout bagay andedan yon baf yo konn ap fè son. Sak a men, valiz. Sa fè m byen. Ah. Oh, oh. Sa konn pa sa. Tout abitid. Poze w cheri. N ap met moun sou nou, bann so moun, aprann konn nou. M ap jere l pou nou. Ok. M te bezwen bous. Sèlman m p ap vòlè kòb yo non. M ap jere w, cheri. Sa pa antre nan vye nèg mwen, hein. Pou Zola toujou. Bon, antouka, m al met pafen sou mwen cheri. Konn jòj. Ah. Pwofite yon sèl jou. Pwofite yon sèl jou, mwen konnen. Mezanmi, se ti pès sa vin la mwen pral. Cheri, m santi bon nèt. Mwen makiye cheri m nan. N ap konn jòj. Pa t konnen limena cheri sot andeyò. Gentan limena nan Pòtoprens. Sa e nan plim je yo pase l. Yo pase l nan plim je m cheri. Ok. Konnen. Ap konn jòj. Sa e nan bouch yo pase l. Ap moutre n jòj. Genyen tou, sa ka Ann! Ann cheri! Bebe. Fò w fete wi pitit avan w ale. Men. Mèsi cheri. Ou pa bezwen bwè tout non, fò w pa bwè pou sou. M pa bwè tout. Mèsi cheri. Pa gen pwoblèm kòkòt. Menm granny. Pa gen pwoblèm tande. Pa gen pwoblèm ansanm avè w. Ki pwoblèm ou genyen granny? Non, li bon konsa, pa grav. Li bon mezanmi oh, sa n gen n bere l konsa, li bon. Li bon, li bon pitit ou bon. Sa fi sa gen la? M pa konnen non. Oh oh, men w bere w twòp dat y ap bere. Wi, moun pa konn bèl konsa. Wi, moun pa konn bèl konsa. E bèt ki konn bèl. E bèt ki konn bèl konsa. Sa kenbe nou. Pa tann lè nou. Oh, ton granny toujou bezwen antre nan afè moun. Oh, e pa yon mwen pouse. Ok. Ak konnen. Lè yo antre la y ap sezi men makiye nèt cheri non. Ki sak chanm Pòtoprens lan. Apa li, m konn gad televizyon nan peyi m wi. Kanmenm. Fò m ta jwenn yon rad pou m mete wi. Bon, m tann toujou. Toujou. Pès la antre la, l ap konnen. Kounye a l pral. Antre nan afè moun. Oh, e pa yon mwen pouse. Oh, padon, a granny m genyen pa avè w. Sa w gen la? Pa di m se sou gentan sou la, m te di w pa bwè anpil. Non, yon ti gout bagay li bwè, li pap gentan gen anyen. Oh, men sa gen la? M pa vle w gen anyen non, ann al kouche. Vant mwen ka fè m mal la tèt. Oh, sa k fè w sa? Ann ale cheri, m pa vle w vin gen pwoblèm la. Gwo jodi sa pou pral gen pwoblèm. Al kouche fiti la marye. E pou l marye. Ann ale cheri, ann ale. Oh, sa l gen la? Sa l santi? Men poukisa oh ou pa pase nan sou mwen tout ti fi ap fè mal moun chita ap pale pale dèyè m nan. Humm depi kilè w te renmen pran pou li konsa. M pa konn sa w ap vin di m nan non. Ann, Mad, ahh pa pran pou sou non madam Ann, paske w konnen ke w ap sòti a mennaj ou, pou li pa pran w pou yon kaka klere. Dakò bebe, m ap fè sa. Ebyen ok madam. Dakò, mèsi wi. Dakò, pa gen pwoblèm madam. Dakò cheri. Ok. Yo fè sou moun konsa. Madam poukisa w fè bagay sa? Men kisa m fè w? Ou pa ka pran wòl sèvant ou. E pa sèvant ou ye? Men ki afè moun yo antre w? Men madam sèvant pa chyen non. M pa di sèvant se chyen non. Men prezante kò w, ret nan ran w. Ou sou moun wi. Oh oh, e pa travay ou mete w travay la, fè djòb ou. Ebyen m ale avè w tande, m ale avè w si w al di madam nan sa. Al di Ann sa pou wè, wè si w pa jwenn avè m. W ap resi konn kiyès li ye. E m moutre nou m bèl fanm tou. Makiye m makiye. Ki dega misye w ap fè la a? Gad yon pwoblèm mesye. Jodi an tout tan sa mwen pa t wè l la se nan chanm Ann li te vini. Bon, li konnen ti pès, gad nan pwoblèm mesye, gad nan pwoblèm mesye ou vle mete m la. Jezi. Sa w ap fè la? Men, m vin eseye l jis a. Kote nan chanm? Ki jan w mete sa? Sa se pa kaz se chanm Ania l ye wi. Menm ke Ania p ap di w anyen, men ou dwe konnen Ania pa konn sa. Men panse e chanm ou madam, madanm. Ou pa ka ap di m bagay, m panse e chanm ou. Ou konnen ke timoun yo ka konn sa w ye pou mwen. Bon, se vre ou pa konn sa m ye pou ou, men m makiye nèt. Se sa m te anvi. M byen kontan w pa. Ou konn jan zanmi ti pès Ana sa yo ye bagay se yo menm ki te vin nan chanm sa la tifi sa t ap fè w konte mi an nenpòt 3 4 wi. M konn tande bagay ki di nan peyi m, animal nòmal nèt. Mezi, wa imajine w, gad kòman m pa t konn se makiyaj te fè l ye. Mesi. Yon bagay ou fè nan figi w la. Yon miwa nan fas ou wi Miss ou gade nan miwa nan pou wè makiyaj ou fè nan vizaj ou. Pa vrèman. E konsa moun makiye. Bon, kanmenm. Bon ki chanm ki chanm mwen pral montre w Ana di m al montre w anlè an la wi chanm ou an anlè an. Se anlè an li ye. Men èske chanm mwen an bèl konsa tou? Retire bagay la ou pa gen chanm ou an andeyò ou ye la e lakay ou ou ye la. Retire bagay sa yo nan vizaj ou tande. Ti medam sa yo pa al wè nou. Men koton, retire w nan vizaj ou. M pa konn si Ana gen lòt bagay toujou. Men si m al retire l. Retire l pou yo pa konnen si ou te antre nan chanm nan. Jan m bèl la Ana. Woy! Lè pa vin gate plan m la non Misou. Ah. Ou deja byen kòmanse deja. Pa gate plan m. M te byen bèl la. Men kanmenm, m ap retire l. Dekache w, dekache w retire anvan medam yo pale. Ouff! Madou gate. Dekache w ann ale, ban mwen monte. Madou gate ap fè m. Mezanmi gad yon pwoblèm mesye gad nan kisa Miss mete m la. Kijan bagay sa yo te ranje la menm Jezi kijan yo te ranje. Y ap ranje l Madou. Ki ranje y ap konnen se ou menm gen moun ki te vin nan chanm nan. Ou wè jan timoun sa yo pès. Pa gen pwoblèm mezi. Pa gen pwoblèm. Yo ka ban m de. Sa se la ke. Yo ka fache se vre men kanmenm. Ok. Men timoun sa yo an reyalite yo pès vre Madou. An nou fè yon ti tripotay ansanm. Si yo pès. Yo pès anpil. Se rezon ki fè m oblije voye chèche w la wi pou ede m ak konba sa wi. M pap ba w manti cheri. Pa kite yo dekouvri anyen nan moman sa. Ap jwe avè w tou cheri. Egzakteman, byen jwe. Ou pa konnen jèn fanm Pòtoprens? Yo genlè panse y ap vin gate Ana pou mwen la. Non, yo pap ka gate l. Anfen. Men m ap mete m tou piti pou m jere yo tou cheri. Ou mèt tann. Tann. W ap jwenn rezilta kòkòt. M ap jwe pou ou. Mezanmi, mwen se la m la ye, m pral mennen m la Jezi. Enben. Ou mèt monte anlè. Men eskalye pa madanm. Oh. Ou mèt monte anlè an, sa w genyen, ou gen doulè nan pye? M gen pye doulè nan pye a, m pa byen. Monte la, men baryè blan ou mèt ale. Anmwe Jezi! M ba w kle baryè lan deja. Antouka medam, m pa renmen sa ditou. Tifi an pral sòti a mennaj li pou l gen vant fè mal. M pa renmen sa menm. Sa w pa renmen an? Wi. Mad. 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 Al gade kiyès ki nan pòt la mwen silteplè. Ok madam. Nan ki afè surnom te gen avk sèvant wap fèl pa gen respè pou ou wi kounya ou pranl pou manmanw kounya. Wouyy medam ebyen li plis kon manman pou mwen wi paske kot manmanm ye jis New York la la Se Mad ki pwoteje m pou anyen pa rive m wi. Humm e pwotektris li ye kounya? Se yon sante de Jeff wi kap mande pou ou. Konbyen fwa m di w pa rele m madam, wap fè m nan kont avè w wi. Ok madam, ou pa bezwen fache m pap rele w madam ankò. Dakò bebe. Dakò madam. Baby.